Donk, nan edisyon maten nou gen chans prezante w dyare. Ok, nou pral wè e fè de twa ti pale sou sa ki dyare a. E kisa k dyare? Dyare se yon sitiyasyon ke m panse e nou tout ki la, tout oditè, oditris yo konn eksperimante l. Si se pa nou menm, se yon pwòch nou, pitit nou, yon moun e lakay nou kèlkonk konn eksperimante sitiyasyon sa. Donk, kisa k dyare a? Dyare, yo defini dyare tankou yon sitiyasyon kote ou pase 3 sèl, sèl likid byen antandi, e plis pa jou. Ok, sa di ke nan yon jounen yon moun gen dwa pase 3 al lasèl pandan 3 fwa e li pase sèl likid pandan 3 fwa e plis, sa vle di li kapab 3, 4, 5, 6 e plis menm pandan yon jounen. Donk li kapab gen yon aparisyon ki brisk e sa vle di ke se yon bagay ke w pa t menm atann menm, yon bagay ki pandan w chita la d'un coup ou santi malèz lan, epi w al alasèl ou fè l, ou di mwens li kapab se yon bagay ki vini sur la longue, ok, ou kòmanse yon moun ki k ap eksperimante yon dyare ki kwonik, sa vle di ke li kòmanse twalèt di, epi tou au fur et à mesure ou wè li ap likefye, li ap vin pi piti, li ap vin pi jiskaske li pase sèl la likid, e li menm dyare kwonik sa, li pa briskman, men li rete pou pli lontan, li kapab ale de 14 jou e plis menm. Donk, se sa ki dyare a, sètadi kote moun nan nan yon sitiyasyon kote li ap pase e de sèl likid plizyè fwa, swa plis de 3 fwa e nan yon jounen. Ok? Donk, kiyès ki eksperimante dyare? Menm jan m te di la, tout moun, timoun eksperimante dyare, ti bebe eksperimante dyare, e granmoun, jèn moun, adilt, tout moun nèt, yo eksperimante dyare. Donk, nou, kisa k koze dyare a? Kisa ki fè ke òganis nou li reyaji konsa? Se sa k pase. M p ap twò fè yon etalaj non, men m ap eseye eksplike nou e kèlke pwen pou n kapab konprann efektivman kisa k dyare a. Se ke nòmalman ou genyen lèzògàn dijestif. Si m ap pran pankreya, vezikil bilyè pou moun ki konnen nan sitiyasyon sa, ou genyen osi lestoma, ok, ou gen les intestinal et le côlon, tout ògàn sa yo, yo gon sekresyon jounalye ke yo pwodui, ok, ke w vle l, ke w pa vle l, yo menm yo pwodui kantite sekresyon sa. Men pa kont, kantite sekresyon sa, li gen pou l kite anse entestinal yo, pou l rantre dans le côlon, e sa dans le côlon, e se la ke reyabsòpsyon, sètadi ke kantite likid ki te pwodui avan yo, tout kantite likid sa pral reyabsòbe, sètadi ke tout likid sa gen pou l rerantre nan menm kò ankò pou l al reyitilize. Ok, dizon anviwon 80 pousan likid sa dwe reyabsòbe nan kolon an, rès 20 pousan gon kantite w ap elimine dans les urines e gon lòt kantite ke w ap elimine osi dans les selles, moun ki ap swe anpil e ensi de suite. E il y a des pertes sensibles, des pertes insensibles. Donk, lè dyare a se lè ke likid la rive nan kolon an, kan tout kantite likid la rive nan kolon an, e kolon an pa genyen tan pou l gentan fè reyabsòpsyon an, e likid la vin jwenn yon espas, yon chan lib, e likid la pase tankou yon highway, li sòti jan ke l te sòti nan anse entestinal la. Se sa k dyare a. Se konsa ke anndan kò li pwodui dyare a. Ok, donk kisa k koze dyare a? Dyare a li koze pa plizyè bagay, li gen bakteri ki koze l, ok, de jèm ki espesifik, jèm ki nan, ki bay, ki pa sipoze nan anse entestinal yo, ki antre nan anse entestinal, ki ale e ki koze de, ki bay pou pwoblèm sa. Ou genyen de viris ki kapab koze yon dyare, ok, ou gen viris, gen plizyè tip de viris ki kapab koze yon dyare. Gen moun ki genyen yon sòt de, m te kapab di entolerans, pa egzanp, yon moun ki genyen entolerans a laktoz, de pwodui lakte, moun nan bwè yon lèt li bay li, li bay li pa anba, moun nan bwè yon yagout, yon yawout li bay li. Donk, gen moun osi tou ki genyen, gen de patoloji ki espesifik avèk kolon an ki kapab pèmèt ke w ap dyare a tou bout chan. Donk, se sa. Donk, ou gen de bakteri, ou gen de jèm, e ou menm genyen osi de parazit ki kapab koze sa. Donk, se sa yo an gwo ki koze dyare a. Donk, kisa k ka fè, kòman yon moun ki gen dyare kapab santi l? Kòman, kisa, kòman yon moun ki gen dyare kapab santi l? Donk, nou pral wè pwen sa sou 3 fason. Nou pral. pral wè l, n ap divize l an twa pati, gen timoun, gen jèn adilt e gen dè pèsòn aje. Kisa k pase? Yon timoun, li se èt imen ki toujou mal reyaji avèk dyare a. Se li menm ki pli vilnerab. Apre, se lè pèsòn aje. Se lè de ekstrèm daj ki toujou pli vilnerab avèk dyare, avèk sitiyasyon sa. Donk, yon timoun lakay li, jiska de 0 jiska 1 an edmi, yo gen yon pousantaj dlo ki trè elve, antre 70 e 80 pousan de pousantaj dlo. Sètadi ke se vre, timoun nan gen yon pousantaj dlo ki trè elve, men li menm tou li pèdi, lè l ap pèdi, li pèdi likid la trè rapid. Ok, se sa k fè, pa egzanp, yon timoun ki gen dyare, yon timoun ki gen dyare, w ap wè nan 5 minit, m p ap menm di nan yon demi jounen timoun nan kòmanse ap dyare, l ap pase sèl likid, w ap wè timoun nan gentan mòlòlò, sa yo rele letarjik la, li pa ka kenbe kou l, timoun nan pa ka kanpe, timoun nan fèb, ou wè timoun nan gentan dichivòl, timoun nan gentan mèg nan men w, nan yon demi jounen dyare ti figi l gentan ale. Donk se trè ijan lè ou twouve w nan faz sa kote timoun nan ap dyare, ok, malgre timoun nan gen yon pakèt pousantaj, li gen yon pousantaj dlo ki trè elve, donk se yo menm ki pli vilnerab avèk dyare an. Si m ap pran lòt ekstrèm daj la ki se lè pèsòn aje, lè pèsòn aje ke okontrè ke timoun nan yo gen mwens kantite dlo paske yo fè tout vi, yo fè tout vi yo, donk se natirèl, se sa yo rele la senesans, kote ou fèt, ou viv, ou mouri, e pandan ou pral rive nan laj pou mouri, donk tout aktivite kòporèl, tout sa ou te konn fè an vigè kòmanse redui, donk kantite dlo ou te gen nan kò w la, li redui konplètman. Se vre ou pa, li pa, yo, moun ki aje yo pa pèdi likid lan de la menm fason ke lèzanfan, men lefèt ke yo menm yo pa gen anpil kantite dlo, lè yo gen dyare, se prèske lè menm choz ki pwodui lè menm zefè, menm jan avèk timoun yo. Donk yo trè vilnerab. Donk kisa k pase? Jèn adilt yo, nou menm dan lè ventèn, dan trantèn e jiska karantèn, nou gen yon kantite dlo ki anviwon, e pou se fi, se anviwon 50 pousan, e gason jiska 60 pousan. Donk nou menm nou pli rezistan, nou pli rezistan avèk dyare a. E pafwa, nou pral rann kont lè dyare an konplike, lè nou ap pase plis ke 6, 7 sèl pa jou, nou vin, e nou pa ka reziste avèk kantite dyare sa. Donk, il faut dire que, e si m ap pran, si m ap retounen nan ka timoun yo, nan ka timoun yo, pa egzanp, yon bebe ki fèk fèt de 0 a 6 mwa ke manman ap fè alètman, donk se tou nòmal pou w obsève ke se sèl likid ke l ap pase sèlman, paske li pa manje anyen ki di, se alètman matènèl ou fè, se alètman sèlman, se lèt sèlman l tete. Donk se kòrèk pou timoun nan, li pase sèl likid. Donk genyen bebe ki pa fè alètman, gen bebe ki pa fè alètman, gen manman ki pa fè alètman pou bebe yo ba yo lèt, w ap wè bebe sa yo, w ap wè diferans lan. Donk yo pase de sèl kòrèk. E pafwa li gen de se de lèt ki konn menm pwodui de konstipasyon lakay timoun sa. Donk sa se diferans lan. Donk, e kisa k pase? Kisa k pase? Kisa k pase lè w gen dyare a? Lè w gen dyare. Se vre, ok, se yon bagay ki senp, tout moun wè l. W ap dyare, ou pèdi anpil likid. Youn nan premye bagay ki pase, se ke ou pèdi anpil likid. Kòm mwen di nou, m te deja di nou sa, gen anviwon 80 pousan likid ki te sipoze reyabsòbe. E tout kantite likid sa ke kò w pwodui ki pa reyabsòbe, tout pèdi. Donk, lefèt ke ou, se yon bagay ki parèt sou ou, bridsoukou, ou pa t atann a sa, kò a pa t atann a sa. Donk, likid sa li pral koze w de pwoblèm, non sèlman likid lan, men osi lè w gen dyare, ou pèdi dòt sibstans ki trè enpòtan, e se de sibstans ki trè itil pou le kè, trè itil pou le sèvo, pou lè misk, ok, menm pou lè ren, ok, w ap pèdi sodyòm, w ap pèdi potasyòm, w ap pèdi bikabonat, w ap pèdi klò. Donk se de sibstans ki trè enpòtan, e si m ap rantre nan yon tèm teknik, sa di ke lè w ap dezidrate, lè w dezidrate, w ap pèdi likid, alafwa w ap pèdi elektwolit, ou pral twouve w nan yon faz kote ou gen yon pwoblèm metabolik. Alò, metabolik la, se tout kwazman ki te konn fèt nòmal, tout reyaksyon chimik ki te konn fèt anndan kò w nòmal, ki te pèmèt ou kanpe, pou w reflechi, pou w pale, tout sa yo. Donk, tout sa li altere d'un coup. E se sa ke w ap wè, yon moun ki ap dyare anpil, w ap wè moun sa gen dwa pa menm kapab kanpe menm, paske mis li yo pa gen elektwolit, li manke potasyòm, li genyen de pwoblèm, li gen pa gen anyen k ap mache nan kò nòmal, e se sa k fè li se yon ijans, ok, li se yon ijans. Donk, anfèt, gen, si m ap eseye eksplike plis, gen plizyè tip de dyare. Gon dyare Ok, kote w ap wè moun nan, li pwodui yon likid blan, sa vle di, ou wè se dlo sèlman l ap bay. Prenons le cas de situation nou an Ayiti, le cas de choléra, paske nou genyen vibrio cholerae, nou gen yon lòt bakteri ki sanble avèk kolera, ki se shigella. De bakteri sa yo, yo similè. W ap wè lè moun nan ap dyare, li pwodui yon dyare ki blanch, yon likid, ou wè dlo sèlman moun nan ap bay. Sa di ke malad sa, li pran bakteri an, se yon bakteri li pran de fekal oral, sa di se yon bakteri, se yon moun ki te gen jèm nan lakay li, moun nan al twalèt yon kote, ekskize m si m ap pale klè, epi moun nan pa byen siye l, swa l al manyen yon bagay, e ensidsuit, l ap mache, li vin tonbe sou ou, e de fèt, ou menm, ou vin tonbe nan menm pozisyon an, ou pran bakteri sa, ou mete nan bouch ou, e rezilta, se sa k pase. Ou gon yon dyare dlo ke w ap bay, dlo lolo blanch, donk ki pa genyen pafwa ki gon movèz odè, pafwa tou ki trè likid, kòmsi pa gen okenn ma ladan l. Donk sa se yon dyare ki sekretwa, sa vle di ke se yon dyare kote efektivman moun sa li bezwen yon èd ki patikilye, ki se yon ijans pou moun sa ale lopital, pou yo mete sewòm pou li, pou yo fè swivi pou li. Pa egzanp, nou gen yon lòt tip de dyare ki se dyare sekretwa lan, li menm, se yon dyare, pa egzanp, le pli souvan sa rive anpil moun ki fè swa endijesyon ou dimwens entoksikasyon. Se ankò fekal oral, alò se ankò fekal oral, men le pli souvan sa rive avèk lè endijesyon. Pa egzanp, yon moun ki manje yon manje kote ki te gen yon bakteri ladan, li manje yon fèy, fèy lan te mal lave, ok, w ap wè lè moun sa pral a la sèl, moun nan pral nan twalèt, l ap fè yon dyare ki genyen ma ladan l, w ap wè moun nan ap dyare, men ou wè se twalèt, se sèl ke l ap bay ki kontrè avèk likid blanch lan nan shigelloz la avèk vibrio cholerae ki pwodui kolera. Donk w ap wè diferans lan. Donk, e le pli souvan, tip de dyare, e yo rele tip de dyare sa yon dyare ki osmotik. Tip de dyare sa, li rive avèk de kranp abdominal. W ap wè moun nan gon doulè abdominal ki ap monte, k ap monte, k ap monte, e se sèl lan pou l fè. Menm si toutotan l poko fè sèl la, vant fè mal la ap rete, l ap rete, l ap rete la jiskaske l fè sèl la. E tip de dyare sa, li konn rive nou nan nwit, le pli souvan li konn rive nou nan nwit, li konn rive nou lè n fin manje yon sòs pwa, yon sòs pwa ki te dòmi, nou konprann sa m vle di an. Donk, ou dimwens nou fin manje yon fèy, yon leti ki te mal lave, nou fin manje yon pwason, nou fè yon endijesyon avèk yon pwason ki gen kwiv ladan l, pafwa li konn ba nou konstipasyon tou lè w manje kwiv lan, men li konn ba ou pwoblèm dyare an tou. Donk se sa k rive, se sa. Donk, de mèm osi pou yon moun ki genyen entolerans avèk laktoz, donk, sa di ke moun nan bwè lèt lan, le pli souvan se yon sibstans anndan sa l manje a. Gen moun ki di w li pa ka bwè chokola, paske lè l bwè chokola li ba l pwoblèm nan, paske gon sibstans anndan pwodui ke li enjere an, ke li menm li fè entolerans avèk li, e moun sa li p ap konnen toutotan l pa reflechi sou sa l te manje avan ke li genyen dyare a. Donk, kisa n ka fè pou n trete dyare? Donk, dyare li trè enpòtan. M ap kòmanse avèk timoun. Yon timoun, m ap ban nou konsèy sa, yon timoun, wi, ou ka fè sewòm oral pou li, ou ka ba li Pedialyte. Alò, yo di si timoun nan, si yon timoun 2 zan, pa egzanp, yon timoun ki mwens ke 2 zan, yon timoun ki mwens ke 2 zan, pwa nòmal li, li ta sipoze ozanviwon de 12 a 13 kilo, jiska 14 kilo. Donk, si w fè 10 cc pa kilo, sa vle di si timoun nan pwodui anviwon 120, 150 cc, li deja nan yon stad kote l ap dyare. Donk, si w wè timoun sa li ap dyare, wi ou fè sewòm oral pou li, li kontinye ap dyare e ou konstate timoun sa vomi, ok, li vomi. Donk, si l ap dyare e ke l ap vomi, pa kenbe l lakay ou, al avèk li lopital. Le pli souvan, lè y ap vomi, yo toujou febril, yo toujou gen fyèv ansanm avèk yo. Donk, se ankò grav. Donk, timoun sa li sipoze anndan yon sant ospitalye pou l ap pran swen. Raple m di nou, lèzanfan, yo toujou pli vilnerab avèk koze sa ki rele dyare a ensi ke lèzadilt. Donk, kisa n ka fè? Se reyidratasyon, reyidrate kò w, reyidrate, bwè likid, menm jan m t ap di yè la, ou ka toujou pran likid, se pa tann lè w swaf pou pran likid, ok? Raple nou, ou pa pran antibyotik, se vre, y ap vann antibyotik a tou bout chan, ou pa pran antibyotik. toksik pou dyare, jiskaske medsen an fè yon egzamen sèl pou yo jwenn se yon bakteri ki koze l, ok, paske dyare an li konn koze osi pa lè viris, e si gon yon moun ki genyen yon dyare koze pa viris e l al pran antibyotik, donk li ap ankò konplike sitiyasyon l. Donk m ap konseye nou wè yon medsen nan yon moun ki gen dyare 6 e 7 fwa pa jou, wè yon medsen, y ap fè egzamen san, y ap detèmine ki jèm ki pwodui dyare an e y ap ba w yon tretman ki apwopriye pou dyare an. Donk pa pran ankenn medikaman. Gen moun ki konn di y ap pran medikaman sa k rele loperamid lan. Non, pa pran loperamid pou dyare, mwen dekonseye sa, ok. Donk mieux vaut ou pran likid, ou reidrate tèt ou, reidrate tèt ou jiskaske tib dijestif la li reprann fonksyonman nòmal li.